An sa vle di yon fanm fè 3 timoun avèk 3 papa, ou menm kòm katriyèm nèg li, nan mwens ke 2 mwa ou gentan twò damou fanm sa, ou gentan twò tizè fanm sa? Sa vle di ou panse w pi bon jènjan pase 3 nèg sa yo ki sot pase a? Sa vle di pou pa ta va gen yonn menm menm ki plizoumwen ke ou? Oh oh, koupe l, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li, John. Ou wè si se pa yon lanp yo te limen nan dèyè w, ou di mwens ke yon dèlko yo konekte nan dèyè w, ou t ap wè gon kè brize k ap tann ou pi ba a la. Exact le garçon! Sa k pou di w fanm sa a se yon se kontra chak 1 an l gen avèk yon nèg? Sa k pou di w fanm sa a se pa yon kontra 6 mwa l gen avèk chak nèg? Ou gentan damou, w ap fè makak, fè nèg èdmi pou fanm sa a, ou santi w ta tire kou sou patnè w pou fanm sa a, ou santi w ta kòmanse bloke kèk patnè pou fanm sa a. Anhan! Sa vle di kote w soti a menm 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 yo pa t anseye w ki sa k fanm nan? Yo pa t aprann ou, ou pa t konn sa k rele fanm nan menm. Dieu, gen dlo la? M ap bwè yon ti dlo. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Monchè, m ta di w pridan wi. E sa mwen k ap bon pou ou. Kòm anpil nan nou lè nou fenk damou tou moun pa ka pale avè nou. Nou toujou di konsa se nan plas ou moun nan ta sipoze ye, se egri, se fristre moun nan fristre. Sa vle di moun nan jalou paske li wè w damou, li anvi nan plas ou. Souvan fwa se konsa nou ye. Men baz, m ap tounen di w son kon si se pa yon lanp ki nan mouda w, ou t ap voye je w sou epòl goch ou, ou t ap wè gon kè brize k ap tann ou la. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Fòk ou pridan baz. Paske nèg sa yo ki te pase a, souvan fwa, ou pa pi bon pase yo. Ou pa pi dign pase nèg sa yo. Ti John, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. 3 nèg, 3 pitit, 3 papa diferan. Fè pridan tande baz. Ok, mwen renmen nou anpil. Se te zanmi nou Turn on 509. Tchaw tchaw.